Mwen grenn grenn frèch non papa. Mesye, pa gen pwoblèm. Pandan m pa sou anyen, m pa janm wè grenn frèch abiye. M mande w kote nèg sa yo ye. Mèt Badou Scritch. Oh, sa k gen la? Mais voici sauce. Pale, pale jan avè m. Ki w ap pale la menm? Ou pa konnen yo sou patwon members. Pa wè ki pwoblèm. A espagnol m ap pale avè w la paske ou pa t wè ou wè yè ou pa t wè menm. Yè sèlman m fè yon semèn m pa wè w swa yè. M pa esplike w sa k te fè sa bòs. Èske w ap tande bras la bòs? Ou pa konprann jan m ap pale avè w la men se espagnol m ap pale avè w bòs. Yo men, ban m pale kreyòl avè w pou w ka konprann men. Kounye a m al Sendomeng. Pandan m al Sendomeng nan, m ap pase yon ti vil. Pandan m ap pase nan vil la konsa, lè m voye je m tande yon nèg rele Grenn Frèch! M di kiyès sa menn? Li di a monchè menn, e Jeff wi menn. M kwaze ak Jeff 3 wa. Lè m kwaze ak Jeff 3 wa, m fè kon, o Jeff sa k gen menm menn, li ban m respè, ou konnen gwo chen li a. Monchè ou konnen nou poze menn. Li di kòman w wè ti manman akrena yo Ayiti mwen menn. M di a ou konnen ti manman akrena yo poze menn, y ap pede mande m pou ou nan kamiton wi. E sa m di Jeff nan kamiton. Kounye a sa k vin arive pase. M jwenn avèk Papi G, li ban m respè, m jwenn Tcheley, li ban m respè, Jimmy ban m respè, JJM ban m respè. Kounye la, sa k vin arive pase pandan m rive m al kwaze ak Kòk Letan, ti pitit ki lakay la fon ti vire li teke m m fon pantan. No, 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 no.